sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Ok, e jodi a nou tounen pou yon dezyèm videyo pou nou. Ok, jodi a nou gen nou pral pale w de yon lwa ki rele Bossou. Èske w te konnen konbyen bosou genyen? Non. Gen anpil moun ki te konnen, gen anpil moun tou ki pa t konnen. Anben, gen 7 bosou. Èske nou ta renmen konn bosou sa yo? Ok. E nan bosou ki genyen yo, n ap wè gen bosou 3 kòn, se bosou sa ki plis danjere. Ok, e bon, sa m te gen pou nou di nou, mezanmi, nou pa vin fè anpil pale ansanm avè nou. E nou konnen se chanèl Bosou Ba 500, ok, e n ap toujou vin avè bon ti videyo sa yo pou nou. Ok, pou nou konn ki lwa ki frajil, ki lwa ki pa frajil tou. E lè yon moun kòmsi nou pran, gen pren nou pral pran, pou gen kote pou nou konn n ap fouye tèt nou, gen kote tou pou nou pa fouye tèt nou. Ok? E m di nou sa, tankou yon moun ki bezwen fè yon espedisyon, ou bezwen pou espedisyon ou rive rapid, e pa bliye anonse mèt Bosou. Lwa Bosou, li sèvi avè mouchwa, koulè prefere lwa Bosou se wouj e nwa. Ok, nou konnen depi nou pale de Bosou, nou konn de kisa nou pale. Vrèman rezon ki fè anpil moun renmen sèvi a lwa Bosou. Lwa Bosou se yon lwa ki danje anpil. Epi, lwa Bosou tou se yon lwa anpil moun itilize l pou yo fè sakrifis. E n ap gade lwa sa, li mache avè mèt kafou, e li mache tou avè bawon kriminèl. Dèfwa, e n ap wè gen anpil moun, e anpil ougan, anpil manbo, e ki sèvi avè lwa Bosou a, e pa pou san rezon. Rezon ki fè yo sèvi avè lwa Bosou a, anpil moun, paske se yon lwa gran nèg. E w ap gade tou, e gen anpil bòkò, e manbo, ougan, chak ane ki konn bay on bèf, de bèf, twa bèf, e pa pou san rezon. Paske lwa sa, se yon lwa ki frajil anpil. N ap wè gen anpil moun dèfwa ki di li gen gwo bèf k ap kouri dèyè l. Enben, bèf sa nou wè k ap kouri dèyè nou an, li ka pou plizyè bagay. Ok? E premye bagay, nou gen dwa wè se kòmsi se pou yon moun k ap fè yon espedisyon dèyè nou, pou pwòp tèt ou menm, e moun nan k ap fè yon espedisyon dèyè w. E dezyèm bagay tou, n ap wè, li gen dwa se yon fanmi w, ok? Se yon fanmi w k ap fè yon espedisyon dèyè w. E anpil dèfwa tou, li gen dwa se lwa ki bezwen manje tou, e ou vin wè l parèt sou fòm sa. Ok? On moun ki di w konsa chak ane li gen pou l bay yon bèf, li gen de bèf, twa bèf, ok, nou mèt konnen se poutèt se avè lwa Bosou a li sèvi. Lwa Bosou, yo itilize lwa Bosou pou yo fè anpil sakrifis. E sakrifis yo fè avè lwa Bosou, e w ap wè gen anpil moun tou kòmsi ki sèvi dyab, ok, moun sa yo toujou gen kontra yo pral pran kòmsi kontra pou yo bay bèf. E ok, moun ki bezwen kòmsi pou travay ou rive rapid, e pa bliye, e anonse mèt Bosou, e men Bosou ki pi frajil la mwen di nou se Bosou 3 kòn. Ok mezanmi, e mèsi anpil a chak moun ki t ap gade videyo sa, pa bliye abòne, pataje, e kite kòmantè pa w la, e pou di si travay la bon, a si travay la pa bon, paske nou konnen n ap toujou jwenn gen moun k ap kritike nou, avè gen moun tou ki p ap kritike nou, ok. Moun ki konprann lan, e l ap kanpe ansanm avè nou, moun ki pa konprann lan tou, e li p ap kanpe ansanm avè nou. Epi m ap di nou mèsi anpil, e pa bliye abòne, pataje, e voye l bay yon zanmi w, ok. E n ap di moun ki bezwen bèl grenn entèvyou tou, e pa bliye kontakte nou, e pa bliye nimewo a se 829 246 17 08. Ok, mèsi anpil, e m panse n ap wè nan yon lòt fwa, nan yon lòt videyo. Ok, mèsi anpil.